Oh, cheri, ou pa wè yon timoun k ap jwe nan vye fatra santi sa? Konnen timoun dezòd, cheri. Chèche bagay pou l fè dezòd nan fatra. Apa w kanpe? Non, cheri, ou pa wè tout rad sou li chire? Oh, oh, gade l fouye men l nan poubèl la, l ap manje bagay nan poubèl la, nan fatra, cheri. Ann al fè ti pale avè l. Ann ale, menn. Ann sa w pral fè a ti pitit la. Ti cheri, kisa w ap fè nan lari a? Kote manman w? Kote w rete? Mwen pa gen manman non, se la wi m rete. Oh, oh, oh. Si m ba w kòb pou manje, w ap pran l? Wi, m ap pran l wi, m t ap di w mèsi anpil, manman. Sa k fè n toujou ap pran nan atrap la wi menn? Ou wè yon timoun nan lari w ap mande l kòb pou l ba l manje. Sa se bon ti dyab timoun nan wi menn. Non, non, cheri, pa di sa. Ou pa wè se Bondye ki voye m vin ede l? Li te ka pitit ou tou. Non, mwen pa dyab non, se jis se la m dòmi, pa gen moun k ap voye dlo sou mwen, k ap vin deplase kò l, se la yo mete fatra. Men kòb, al manje. Mèsi anpil. Epi, wè je. Ban m di w yon bagay. Si m pase tounen la m al dèyè rad pou ou ka mete, m ap jwenn ou la? Wi, e la mwen ye, wi, la wi. Ale mwen menm. Avèk mwen nan al pou pase. Mon fils chéri, men chèn sa manmi ap mete nan kou w. Chak lè w ap gade chèn sa, w ap panse avèk manmi tande cheri. Kòm mari m pa ka al avè w, m ap pase wè w tande cheri. Manmi renmen w anpil, love you. Manmi cheri, mèsi anpil, mande Bondye pou l ka toujou beni w, pou l ka toujou fè gras pou kado ban mwen. Mèsi anpil manmi cheri. Ok cheri, Bondye tande pawòl ou, manmi renmen w anpil ok cheri. Cheri, cheri, ou chita ou genlè pa fè okenn aksyon, menm yon mouvman ou pa fè pou avoka pou pale avè li, pou rele l. Bon, depi avoka vin la, nou wè l ap fè pòz nou pa la, cheri. Ankò, ou pa gen pawòl ankò. Ah, nou pa gen pawòl ankò. Cheri, bon bagay. Cheri, bon bagay. Si kounya ou di, lè avoka vin la, nou pran pòz nou pa la. Sèt, l ap bon. L ap vini yon jou, l ap frape, l wè nou pa la, ok. Yon de jou, men twazyèm fwa l ap vin avèk jij de pè vin pete pòt la. E lè yo pete pòt la, yo wè nou anndan, cheri. Moun yo vini, n ap ouvè pòt la, n pa la vre, pa vòlè nou vòlè. Yon nou te konn peye avoka byen. Men sa ka rive yon lè nou gen pwoblèm, cheri. Men non cheri, men rele l, rele l pou l ka wè kòmsi nou gen pwoblèm nan nou. Bon mwen menm cheri, m pa gen lechwa. Si yo vin frape pòt, yo vin mete m deyò, ke nou al dòmi nan lari, m pa gen lechwa. M pa gen, m pa rele, m pa gen reponn. Kiyès sa? Bonswa, mesye. Bonswa. Wi, kòman? Tande non. Antanke Ayisyen avèk Ayisyen, m panse ke m ba nou plizyè delè deja. Sa fè 2 mwa m ba nou kòm delè. Donk, jodi a m vin la, m bezwen konnen pou kay sa a, kisa n ap fè? Èske se achte nou pou achte l? Èske se bon, m pa ka di, m pa konn kisa n ap fè. Donk, m bezwen tande yon pawòl nan bouch nou pou n di m dirèkteman kisa k ap fèt avèk kay la. Paske mwen menm, antanke avoka, se travay m ap travay, sa pa kay mwen. Donk, m bezwen konnen kisa n ap fè nou menm. Avoka, ban m di w yon bagay. Ou konnen sa pa konn fèt. Nou toujou peye a lè. Eseye konprann nou. Nan moman an bagay yo vrèman difisil pou nou. Sa pa fèt ankò. Ou konprann sa m di w la avoka? E cheri, w ap di yon mo? E bon. Avoka ban m di w yon bagay. Si w ap byen swiv lontan w ap wè nou te konn peye w menm avan lè. Nan moman bagay yo se difisil yo vin difisil pou nou. Ou wè kòman n t ap viv. Nou te gen machin nou, nou t ap viv byen, nou te alèz. Nou konn ap peye nou ak de twa mwa davans. Pwoblèm ki vin pase, se moun ki t ap sipòte nou an, li vin fè yon aksidan Ozetazini, li mouri. Se sa k fè w wè nou vin nan tout sitiyasyon sa nou vin la jounen jodi an. Men si lè nou te genyen, nou te gen yon biznis nou menm pèsonèl, sa pa t ap rive la. E sa k fè w wè nan lavi, lè yon moun w ap viv, moun pa viv depann de moun. Ou konprann? Si se pa t depann de yon grenn moun nou t ap viv, si tout afè nou se pa t de yon moun li te ye, jounen jodi a nou pa t ap nan sitiyasyon sa nou ye a. Mèt la, m panse w ka konprann sa. Byen ke w p ap janm nan sitiyasyon sa, paske yon avoka w ye, men, jounen jodi a, nou pa t janm panse se nou ki t ap nan pozisyon sa, pou n gen tout tan sa, pou n nan yon kay, pou n pa ka peye l, pou n pa ka manje, pou n pa ka bwè. Konprann? Donk, bon, kòm etan done ke se deyò vin mete nou nan kay la, bon, m pa ka di anyen. M pa ka di anyen. M panse ke jan w pale avè l la l ap eseye konprann. Bon! Sitou pou ou menm, Ti Tèktèk. Ou wè pawòl sa, m gen enpresyon fè tounen yon chanson paske se pa premye fwa w ap di l. Ok? Tèk, talè. Men non sa di kichòy. Ti Tèktèk. Yon chèn sa manmi ap mete nan kou. Chak lè wap gade chèn sa wap panse avèk manmi tande cheri. Bon sa pa pase. Sa yon moun non oubyen? Men kòman l fè konn nou? Kòman mesye a fè di l konn nou? Ebyen cheri li ka rekonèt nou m pa konnen. Ou sonje chèn sa? Ti Tèktèk. Oh! Wi. Yon chèn sa manmi ap mete nan kou. Chak lè wap gade chèn sa wap panse avèk manmi tande cheri. Kòm marim paka al avèw map pase wèw tande cheri manmi renmen w anpil love you. Manmi cheri mèsi anpil mande Bondye pou ka toujou beniw pou ka toujou fè gras pou kado ban mwen mèsi anpil manmi cheri. Ti pitit. Ou mèt fin pale. Ou mèt fin pale. Wi se ti pitit ki t ap manje nan fatra. Ebyen wè aprè lè w te fin vire, ou te fin vini ou ban m kòb pou m manje. Ou te montre m kòmsi m se moun menm jan ak tout moun nan. Gen yon pèsonaj ki te parèt ki te mande m kisa w ye pou mwen. M di m pa rekonèt ou. Epi l ap mande m ki kote m abite. M di l se kote l wè m nan m abite. Kisa m manje? Se kote l wè m nan m manje. Epi sa te touche l. Li t ap esplike m li pa ka fè pitit e l pa gen pitit. Li te pran m li mete m lakay li. Avan l mouri, li pase tout grenn li sou mwen. Ou se youn nan moun jodi an m kapab di ki kontribiye nan sa m ye jodi an. E se youn nan rezon. Olye de mete w deyò, de imilye w, m vle fè yon, m vle fè yon jès ki apwopriye avèk sa w te fè pou mwen yo. Paske si w pa te, se ou menm ki reprezante yon flach pou mwen, kote m te ye an, pou lepè a wè m. Si se pa t ou menm, lepè a pa t ap wè m. Enben, se menm jan jodi a mwen, mwen vle kontribiye nan lojman avoka, ou mèt ba l, ou mèt ba l kle a. Ok. Oh! Mèsi cheri. Sa poko anyen toujou Ti Ou merite plis ke sa. Machin sa a, m pa t konnen si se ou menm m ta vin rankontre la jodi a. Se machin mwen ye. Men m pa gen pwoblèm machin. Avoka, dam nan, l ap vin pran kle sa a nan men w demen, si Dye vle, nan biwo w. Epi, m vle w vire non machin, m vle w vire machin nan sou non l ak tout kay la. Sa se travay, sa se pi gwo travay ou gen pou fè pandan semèn nan. M gen ki bòs la, pa gen pwoblèm non. Oh bòs la, bòs la, ou pa konn sa w fè pou mwen. Ou pa konn kisa w fè pou papa w pitit gason m. Non, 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 pa fè sa. M mande w padon pou tout sa m te fè w lè w te nan lari a Non, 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 leve, leve, leve. M mande w padon pou tout sa m te fè w bòs la. M te gentan padone w depi premye jou. Paske m te gentan wè w pa konprann lavi, ou pa konn sa k lavi. Ou wè lavi, pa gen moun ki diferan. Ou ka wè w ap woule bèl machin, ou wè yon moun ap dòmi nan lari, ou wè yon moun ap fè zak malonèt, ap vòlè. Men Bondye gen yon plan pou nou tout. Ok frè pa m. Ou mèt chita, pa fatige w. Mèsi anpil. Ok. Mèsi anpil. E se tout sa mwen te gen pou m fè pou nou. E whatever lòt pwoblèm nou gen, nou mèt fè m konnen. Si nou gen pwoblèm sante, mwen gen lopital kote kòmsi mwen gen asirans mwen. Menm lè m pa ka fè nou pase sou asirans lan, m ka peye asirans pou nou. Ok? Ok pitit gason m. Manman priye pou w tande cheri. Non manman, non manman tande ti tètè. E mwen k pou di w manman m. E mwen pou di w mèsi. Paske jounen jodi a, se ou t fè m sa m ye jodi a. M potko gen bon konprann pou m te wè sa w te fè pou mwen nan moman, paske mwen te timoun. Men, jounen jodi a, m vin konprann yon moun k ap manje nan fatra, li gen menm enpòtans avèk tout moun gras a ou menm. Se pa sèl ou menm ki te pase ki wè m kote m ye a. Ni se pa premye jou m ap dòmi la. Men se ou menm ki te wè m merite manje, ki te wè mwen merite lajan pou m manje, pou m fonksyone. Jou sa m te pase pi gran jou nan lavi m, pi bèl moman m te pase nan lavi m. M achte manje m manje e m te jwenn chans pou m achte bagay pou m bwè lè m fin manje gras a ou menm. Pa chache sou sa mesye. Se bon. Sa bon, pa gen pwoblèm. Ya. E ba yo nimewo epi whatever sa nou bezwen pa neglije yo. Ok? Ok. Ok gason. Mèsi anpil wi. Pa fatige non. Se nou menm pou m remèsye. Ok? E kòman nou ye, kòman kòman nou ye. N ap di nou e Fayko number one ki ap ban nou ti videyo koumetraj sa yo, bèl bagay moral sa yo, ki gen anpil leson moral ladan yo. Donk si ou renmen sa k ap fèt la, e pa bliye abòne avèk chanèl nou ki se Fayko number one, peze ti e klòch notifikasyon an, epi mete l sou tout. Èske w konprann? Pou w ka wè tout lè nou lage yon grenn videyo. Epi pa bliye j'aime, E kòmantè a ki ekstrèmeman enpòtan, paske avèk kòmantè yo n ap konnen sa w renmen e ak kisa w pa renmen. Paske nou dwe pote sa ke ou menm ki fè w plezi. Si w pa janm di nou anyen, nou p ap janm konn sa w renmen ak sa w pa renmen. Erè yo tou, n ap aprann de erè yo. Sa vle di, nan kòment yo, n ap jwenn tout sa ke nou dwe fè ak sa ke nou pa dwe fè. E pa bliye pataje l, fè plis moun wè l. Paske videyo sa li vrèman enpòtan, li vrèman bèl, li gen anpil leson moral ladan l. Sa n ap di, Ti Tèktèk? Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Jessica Ti Tèktèk. Nou pote anpil mesaj moral pou nou. Pa bliye pataje, kòmante, like. Ciao! Bon, nou konn sa l ye deja, se pa pou kò m. Jounen jodi an, Ti Tèktèk aprann mwen ke yon moun ki pa gen mwayen avèk yon moun ki gen mwayen nou se menm. Paske ou wè lavi, lavi se yon boul li ye. Ou wè jan w ye jodi a, ou pa konn kòman w ap ye demen. Ti Tètèk se yon moun ki t ap byen viv, nou kapab wè l, Ti Tètèk wè m nan lari, menm lè mari l pa t twò kontan jès la, men li menm, kè l te di l fòk li ede m. Men nou p ap viv menm jan, men se yon sèl vi l genyen. Ciao!